M di l pa soti, l pa tande, l pa wè. Bon, kisa m pral fè nan Pòtoprens? Woy, gade vye zanmi m nan, Lora pitit, kòman w ye? Epa m pa janm wè w. Ey, de may sou chèn ou. Kiyès ki zanmi w lan Nathalie? Mwen menm Laura? Mwen menm Laura ki zanmi w lan Nathalie? Si se mwen menm ou pran pou zanmi w, ou fè yon gwo erè nan vi w. Ban m di w Nathalie, nou menm Ayisyen, Ayisyèn, kijan nou fè sanwont konsa? Kijan nou fè ti bèf konsa? Wa sonje Nathalie, se mwen menm ki konn peye kay ba w dòmi. Se mwen menm ki konn peye lekòl pou ou. Mwen menm ki konn ap tiye vè nan vant ou. Ou bezwen machin pou soti, se mwen menm ki konn prete w machin. Mwen menm ki fè tout bagay pou ou. M te tankou yon manman pou ou. Ou annik tande m gen sida. Ou bloke m sou tout rezo sosyo yo. Facebook, Instagram, WhatsApp, ou bloke m. Mwen pat gen sida vre tande Nathalie, se gade m tap gad ale nou, m tap gad fent nou. Laura, se vre ou fè anpil bagay pou mwen antake zanmi m. Sa w fè pou mwen, anpil moun nan fanmi m pa fè l pou mwen. Mwen konn ou ede m anpil Laura, mwen konn sa trè byen. Men Laura, mwen te oblije ret nan mwen menm. Paske m konnen maladi ki rele sida a, li frajil anpil. Lè nouvèl la gaye sou katye a, tout moun ap di ou gen sida. Mwen te vin pè w Laura. Se sa k fè m pa vin lakay ou. Se sa k fè m pa chache wè w. Se sa k fè m bloke w sou WhatsApp, Facebook, Instagram. Laura, mwen te panse w gen sida vre. Mwen te panse w gen sida vre Laura. Men se pa t fòt mwen. Oke Laura. Nathalie, ban m di w yon ti bagay tande. Si yon moun gen sida, ou chita a de w ap pale avè l, maladi a ap rive sou ou? Si w ekri moun nan pa sms, w ap salye l, mande kòman l ye, toujou bay moun nan ti konsèy pou l pa dekouraje, maladi a ap rive sou ou? Si w rele moun nan nan telefòn, ou toujou ap salye l, mande kòman l ye, maladi a ap rive sou ou? Gade Nathalie, nou menm ayisyen ayisyèn nou konplike anpil wi, nou konplike anpil. Eben Nathalie m sorry pou ou, m pap ka rete non pitit, m ale. Waw! Kounye a m santi lavi m fini. Paske se Laura ki te tout mwen, li te tankou yon manman pou mwen. Se li k te konn ede m. Paske m tande l gen sida, m pa al lakay li, m pa chache wè l. Mwen bloke l sou telefòn mwen. M pa t sipoze fè sa. Men kounya Laura pa pale avè m. Lè yon moun malad, nou pa sipoze imilye l. Nou pa sipoze voye l jete nan yon kwen, nou pa janm pase wè l. Se pa mouri moun nan mouri. Sa ap sèvi m kòm yon egzanp. Wi, sa ap sèvi m kòm yon gwo egzanp. M pa t sipoze imilye Laura. M pa t sipoze bloke l sou telefòn mwen. E ou menm, papa voksal sa yo bay pou Jorèl la? Depi maten m ap chache w m pa ka jwenn ou. Ou vin chita la nan reyinyon. Chak jou nan reyinyon. Yon reyinyon k pa janm ka fini. Yon nouvèl m pot ba ou la, tande bòs papa. Yo kidnape Nadèj, tande. Yo kidnape Nadèj. Ou menm ki konn sa w pral fè. Mwen menm mwen pa gen anyen m ap fè mwen menm. Se ou menm ki konn ki demach ou pral fè. Yo kidnape l, m pot nouvèl la ba ou la, tande. Ey, Kala, jan de nouvèl sa yo, se pa kou sa ou bay yo, tande. Se pa kou sa ou vin bay jan de nouvèl sa yo. Lè fini, moun ou wè k chita la yo, se pa bèt yo ye. Fò w respekte figi yo. O o. Ou mèt ale Kala, m ap vini. Ey, Ledi! Wè kote w ye la, se yon kote k trè frajil. Nou p ap nan pètè pètè avè w. Ban m yon nimewo telefòn paran w byen rapid pou m rele vin chèche w. Wè sa m ap di w lan Ledi? Fè sa byen rapid. Wè si se pa sa, dè pita la, ou deja mouri. Wè m pale w. Ey, m ap ba ou nimewo a. M ap ba ou l wi. Nimewo a se 31 13 23 84. Ebyen oke Lady, m pral rele paran w byen rapid. Wè, ou la pou 100 000 dola vèt. Depi paran w pa gen 100 000 dola vèt la, ou deja mouri. Kala, kijan w fè bèt konsa Kala? Ou wè m nan mitan yon ekip moun, ou vini, ou pa menm salye moun yo menm. Ou tonbe di betiz. Franchman ou fè m sezi wi Kala. Ou pa t konsa lontan. Se depi maten m ap chache w m pa ka jwenn ou non. Depi maten m ap chache w m pa ka jwenn ou non. Lèfini tou Jorèl. Se sèl bagay Nadège sa k te ka fè m ouvè bouch mwen pale avè w. M te gentan fin avè w mwen menm. M te gentan fin avè w Jorèl. Di sa w ap di a vit bòs papa. Se yo k gason kay la, yo kidnape Nadège, kisa w ap fè? Mwen menm m pa konn kisa m pral fè mwen menm. Kèt mesye! Kala! Bon m di w yon bagay. Ou ka di m sa m gen avè w anndan kay la? Ou ka di m Kala? M wè kounya w pa respekte m anndan kay la. Ou di m sa w vle, ou fè m sa w vle. Ou. Bon m di w Kala, si nou gon timoun nou yo kidnape, e konsa pou w ap reyaji? Se pa tèt nou pou n met ansanm pou n konn kisa n ap fè? Ou oblije ap pale lèd, ap pale mal? Kèt mesye, franchman w bay pwoblèm Kala. Franchman w bay pwoblèm. Ey, gade Jorèl, ou wè vye kay sa w ap fè bri ladan l lan? Se manman m ki te pase mizè anba jèn gason sou gran ri, anba jèn gason ri Channmas, anba jèn gason mache anba, pou l te fè l kite pou mwen. M pa kwè w ka vin kale m ladan l la. Mwen gen 25 an maryaj avè w. Menm on ti ajoupa w poko fè ban mwen. Mwen menm mwen mande w ki desizyon w mwen menm. Yo kidnape Nadège m mande w ki desizyon w. Se sèl sa k te ka fè m ouvè bouch mwen pale avè w Jorèl. M te gentan fin avè w mwen menm. Mwen mande w ki desizyon w. Cheri bon m di w on bagay. Si yo kidnape Nadège pa vre? Yo poko rele nou pou yo negosye avè nou. Yo poko di nou men ki kote Nadège ye. Nou pa ka kouri ap fè tèt cho. Se tèt nou pou nou met an plas pou n konn kisa n ap fè. Bri a p ap itil nou anyen. Diskisyon an p ap itil nou anyen. E pa kou sa pou pale Kala. Enben oke bòs papa. M santi tèt mwen se eklate l ap eklate la. M pa santi m byen menm. M pral fè yon ti kouche, ou menm se gason w ye, fè kèk ti demach pou n konn kisa n ap fè. Al fè kèk ti demach pou n konn kisa n ap fè. M pa santi m byen menm. M pral fè yon ti kouche. Alo. Wi alo. Manman Nadèj? Wi, se manman Nadèj wi. Ey madam, Nadèj nan men nou tande. Ou gen 100 000 dola vèt pou bay. San manke yon goud. Kisa? 100 000 dola vèt? Wi, 100 000 dola vèt. Si w pa bay li, apre 3 jou, pitit ou a deja mouri. Alo? Alo? Jorèl, yo sot rele m la a wi. Yo mande n 100 000 dola pou yo lage Nadèj. E yo ba nou dèle 3 jou. Mwen menm Jorèl, mwen nwa nan dosye sa wi mwen menm. Mwen nwa wi. Kisa nou pral fè? Nou pa menm gen espwa 100 ti wòch. Alevwa nou ta gen 100 000 dola. 100 000 dola vèt ankò wi Jorèl. Se sèl vye kay la nou gen espwa l. Nou pa ka kouri di n ap vann vye kay la. E lè n fin vann vye kay la, ki kote nou pral dòmi? Kyèt! Ou annik repete 100 000 dola vèt la Kala, m santi gon bagay ki esploze nan tèt mwen. Kala, ki kote nou pral jwenn 100 000 dola vèt sa a? Nou pa menm gen 100 000 ti wòch. Nou mele wi Kala. M pa wè monte m pa wè desann mwen menm. Kisa nou pral fè? Kisa n ap fè Kala? Antouka Jorèl, m ap fè kou m konnen pou m met Nadèj deyò. Paske se mwen ki manman l, se mwen ki papa l. Se te lontan, m te konsidere w kòm papa Nadèj. Kounye a la, m pa konsidere w kòm papa Nadèj ankò. Eskize m si m te vin mande w èd ou pou Nadèj. M ap fè kou m konnen pou m met Nadèj deyò. Te mèt se vye kay la m vann. Apre sa, m a dòmi nan lari. M pa ka kite Nadège mouri mwen menm. Se sèl pitit fi a m genyen. M pa ka kite l mouri. Kala, ki jan w ap fout pale konsa, Kala? Ki jan w ap pale konsa? Ou pa konsidere m kòm papa Nadège? An, Nadège e pitit ou l ye, Joël? E pitit ou Nadège ye, Joël? Si Nadège te pitit ou, gen anpil bagay ou fè l ou pa t ap janm fè l yo. Si l te pitit ou, gen anpil bagay ou fè l ou pa t ap janm fè l yo. Lèfini Joël, m pa nan pale anpil avè w. Ban m al regle afè bagay pitit mwen. Nan grennen mayi a, nou pral kontwole bougon. Bòs la, m santi kè m kontan wi. Nou pral fè gwo 100 000 dola vèt. Kè m kontan wi bòs la. Depi avanyè e chante m ap chante. Tèlman kè m kontan bòs la. A kòb sa bòs la, nou pral byen pase. Nou pral byen bòling bòs la. Pa pale non Kaliko. Depi lè m fin mande moun yo 100 000 dola vèt la, se rap m ta rap wi tchou. Kaliko nou pral fè krèy wi dò, nou pral byen pase wi dò. N ap achte rad, n ap fè shopping, nou pral nan Epidò. N ap achte plizyè galil, kokayin pa liv. Tcheke bèl fanm pou n fè pisin, vire sou bèl machin. Mete dife non, kote fan yo, met dife non. Met dife anba kòmantè yo, met dife non. Pri, met dife non. Pli he, met dife non. Met dife anba kòmantè a, met dife non. O o, bòs la, èpa w te konn freestyle tou? M pral antre w bòs la. Tande sa. Bòs la, lajan pa m nan m pral kale mouda m. Bwa kale m pap nan langyèt, m pral tape mouda. M pral fè krim tou, e pral gen trip tou. M pral gen iPhone dènye modèl, m pral fè pik tou. Mete dife non! Met dife anba kòmantè yo, met dife non! Èpa n pa abòne, prr, abòne souple, pli he, nou pa abòne, prr, abòne souple, prr, pataje l. Pataje l pou mwen, prr, prr, pataje l, prr, pataje l pou mwen, prr, prr. Bòs la, m gentan antre w la wi tchou. Pa gen pou mwen nan game nan nan mic la non. Nan echelman la e mwen k an premye pozisyon nan trapè, nan rapè, nan freestylè wi bòs la. Epi dan wi. Bon, kisa m pral fè la menm? De pye m pran nan yon sèl grenn soulye. M pa gon goud, Joël pa gon goud. Se sèl espwa vye kay la nou genyen, m pa ka di m ap vann vye kay la. Si m vann vye kay la, demen si Bondye vle, ki kote nou pral dòmi? Oke, m gon ide. Se Joël pou m bay nan dyab. M ap tou pwofite bay li pou sa l fè Nadège la. En en, bay Joël nan dyab, li p ap bon toujou. Lè Nadège vin aprann se mwen ki te bay papa l nan dyab, li ka rayi m. Se Asefi pou m bay. M ap bay Asefi nan dyab pou m jwenn 100 000 dola sa pou m ka lage Nadège. Ban m desann kot makomè m nan. M pral prete 300 dola nan men l pou m peye machin pou m al Ponsonde. Fò m pase Asefi. Mezanmi, m ap salye tout fan Peyizan Imaj yo ki te met men nan pat la, ki te fè m rive a 1000 abòne, m ap di nou mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil. Ou menm ki ta renmen yo bigòp ou nan istwa Asefi epizòd 9 la, w ap kite non w konplè anba kòmantè a avèk peyi w ap viv la. Ou menm ki gen yon chanèl YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, w ap kite non chanèl ou a epi n ap bigòp ou. Tchaw tchaw, mèsi, m ale.